Avè m, m panse tankou w ap yon zanj gadyen pou mwen. Donk, nanm ou ap sèvi kòm anj gadyen sekirite m. Bon mesye, kot ou rekonèt mwen? Kote w jwenn mwen? Sa, sa, sa. Sa gen la, sa gen la, sa gen la? Sa gen la, sa gen la? Pale avèk mwen non. Pale avèk mwen non. Kisa w gen la? Kisa w gen la? Se la. Kounye a men yon jenòm k ap koutize m. Li kanpe m sou wout mwen. Li soti pou l vyole m. Men ti cheri, isit la w wè la, fòk fè anpil pridans wi. Paske isit la, sitou anba ti pye bwa sa, li toujou gen anpil jèn gason ki toujou rete la pou yo fè yon seri de zak. Ebyen, ann fè yon fason pou nou soti la, ann deplase, ann deplase. M ka pote w al bay. Mwen panse sa menm. Isit la, peligròz anpil. Frè m. Sa k pase? Sot deyò a. M te di w m ap vini lè w ap bliye bagay la. M al achte. Yon jenòm k ap koutize m, li manke vyole m. Oh! Shit, man! Pa t gen moun nan wout sa menm? Se mwen mesye k sove m. Vrèman? Bon, sa m t ap di w, m te di w pridan paske wout sa pa bon menm. Si m te konn bagay konsa t ap rive, m pa t ap kite w fè wout sa pou kont ou. Hein? Se pa mesye a. Li met men anba kou m. Èske w konn moun ki konsa? Wi, m rekonèt li. Vrèman? Anben ok cheri, ou pa vin enkyete, ou mèt kite sa nan men m. Ok, m ap jere tout bagay. Paske gen pakèt ti vakabon k ap fè tout bagay sa yo nan zòn nan, ou mèt poze w m ap jere tout bagay. Ou mèt kwè nan mwen, ok? Dakò sis. Gade men. N ap kouri lontan la papa. Se l ap kouri lontan men. Monchè, monchè, ann chita tande papa men. Paske pye m fè m mal men. Yo, an palan de sa men, kòman madanm nan ye men? Monchè, G, madanm lan anfòm, ou konnen, akoz de sa k te fin pase a men, de ensidan an papa, madanm lan la men, m oblije bay tout tan m men, malgre travay mwen pa pèmèt mwen men, men kanmenm, m ap fè sakrifis la pou m wè si m ka rann madanm mwen erez de sa k te pase a men. Yo, e pa fòt mwen non apa men, pwoblèm tan men, pwoblèm travay men ki fè patnè m pa ka retounen al wè madanm nan wi men. Monchè, m konnen bòdè, m konn tout bagay men, m konn tout sa k sa paske nan yon peyi men, moun, tout moun bizi men, paske ou se patnè m men, ou rann mwen anpil sèvis bòdè men. Yo, ou konnen men, le moman kò madanm nan pa bon an men, e lè sa men pou ba l plis love patnè, yon fason pou maladi a pa aji sou li men. Ah, ou konnen. Pou l ka reprann kò l pi vit men. Ah, ou konnen fanm papa, bon, m ap fè tout sa m ka fè men. Ou konn bagay yo, e patnè m ou ye. Non, non, pa m di tou patnè. E patnè m ou ye, ou konn bagay yo, kòman n ap jere sa men. M pa ta swete tou patnè, pandan moman kò madanm nan pa bon an men. Pwofite patnè lage kò nan lari a fè dezòd. Ah wi monchè, ou konnen n ap jere bagay yo. But, e madanm mwen li ye deja, nou nan kay, m pa ka lese l konsa. Men ou konnen gason, e patnè m ou ye, ou konn bagay yo. M ka konprann, men m pa vle ou lese ale twòp men. M p ap lese ale, but. Ou wè jan l ye a la, e moman pou ba l plis love men. Pou maladi a pa aji sou li yon fason pou l ka bon pi vit men. Enben ok patnè, monchè, men m kontan papa ti kouri a n fè a menn, paske m panse yon lòt jou ankò menn, m ap pase pon, m ap pase pon pou m vin la menn pou m vin kouri. Ou pa ka kouri tou non apa avè m patnè lè w ap gade menn. Yo, malgre m sexy papa, ou konnen grès, malgre m sexy papa, like, bye. Ok big, on love. Papa. Ah, poze men, nèg pa yon dwòl nèg papa. Monchè, Bagay sa men, nèg poze men, nèg oblije ret an karantèn, nèg oblije poze lakay yo men. Bagay sa, papa, bagay sa vre men. Tèt chaje men, tèt chaje patnè. Apre sa, kòman aktivite travay la ye men? Kòman sa ye? Monchè, nèg ap frape men, jiskaprezan men, tout travay fèmen papa. Sèl travay la men. Pwoblèm wi papa. Nèg yo tou men, akoz de kòmsi bagay sa men, anpil lòt travay yo oblije fèmen men, nèg yo oblije fè moun al travay men. Travay pa. Yo monchè men, awè gon derespektan k fèt nan zòn nan papa, m vrèman etone papa. Kisa l ye la menm men? Monchè, ou kwè nèg yo manke fè vyolans sou sè m nan avanyè papa. Men ti sè w la men, e pa ti sè w la m konn. Midou men. Oh oh! Kibò sa fèt menm men? Monchè, nan kwen dèyè yo men. Men w pa konn ki nèg ki fè aksyon an men. M pa konn ki nèg ki fè aksyon an men. Ou wè sa m di w la? Yeah men. Yo monchè m vle w met ansanm avè m men. Ou wè sa m di w la? M vle w met ansanm avè m pou n jere bagay sa men. Paske m konnen zòn nan ou gen kontwòl zòn nan men pou n jere sa men. Ah monchè pa gen pwoblèm monchè. N ap jwenn vakabon an monchè, ou konnen zòn nan e nou k kòmande l men. N ap jwenn misye. Depi yon aksyon ap fèt la, kote li ye nan zòn nan, n pa ka pa jwenn li. Non men pa gen pwoblèm non men, tèt frèt. Anben oke men. Oke men, tèt frèt men. Anfòm. Alo, m rive wi, m devan w map tann ou ok. Ebyen ok, map vini. Dakò. Ok. Hey! Bonsoir, madame, ça va? Ça va, kòman? Antre. Ou mèt tann mwen la. M vin ba l frè m m ka prezante w. Frè m, vini m pale w non cheri a silteplè. Frè m, m pral prezante w moun. Pa fè m wont non cheri. Ki jan de moun li ye? Sa pral depan. Ah chouchou, t'inquiète, m ale, m pral montre w li. Ok. Ok. Ok frè m, se Love, Love se Anderson. Mwen kontan rekonèt Anderson. Anfòm mesye Love. Kasa di donk mwen nan kay la m pa konnen si m ka mete m alèz. Sa pral depan, wè sa m di w lan, paske m poko konn kiyès ou ye, m pa ka kouri di w mete w alèz konsa menm. M panse ofiramezi w ap konn kiyès mwen ye, donk ou mèt jis fè m konfyans, m konnen w renmen sista w anpil. Sa byen trankil. Konfyans lan se pa yon bagay ki osi vit konsa non papa. Ou wè sa m di w lan, paske m renmen sè m anpil menm. Monchè, m konprann sa. E si m te nan plas ou m te ka fè pi mal paske w gen yon bèl sè. Donk, ou mèt jis trankil mete m alèz. Ok, m ap swiv menm. Ou wè sa m di w lan? M ap swiv m wè ki jan de moun ou ye, aprè sa, sa pou fèt l ap fèt. Pa gen danje. Anfòm. Enben sista mwen m kite w. Dakò cheri. Ah! Aprè sa, ou anfòm Milo? Ah wi, m byen, e ou menm? Ah sa di m anfòm, donk depi sou jan m wè w la m gentan wè w anfòm. Epoutan ou ka wè m anfòm fizikman, mantalman m pa anfòm, sa pral depan. Aprè m ka poze w yon ti kesyon? Pa gen pwoblèm. Ok. Si m ta di w kisa ki mennen m la jodi a, ou ka di m an kèlke mo? M pa vrèman konnen. Se ou ki pral di m kisa. Ok. Donk, kisa ki rann mwen la jodi a? M panse ke ou ka di m ou pa konnen, men nan may mwen m konnen ou konnen. M oblije fè yon pleonasm pou w ka konprann mwen. Donk, se lanmou ki jis mennen m lakay ou jodi a. Kòman sa? M te di w sa deja. M santi lanmou m lan tèlman fò pou ou, m pa wè kòman m te ka eksplike w lè w di m kòman sa. Ah non, w ap jwe. Lanmou an tèlman fò m pa wè kijan m ka eksplike w sa. Ok, m konprann. Hey, an palan de sa, avan yè, lè m te di w mwen bliye yon bagay, m ap tounen al chache l la, pandan m vin lakay mwen, aprè m retounen, m rankontre yon jenòm ki kanpe m sou wout mwen, k ap koutize m. Epi, m panse se pale l ap pale sèlman. Jennonm nan met men anba kou m pou l vyole m wi. Oh! Kòman fè li kenbe kou w? Kòmsi ou te gen yon relasyon, kòmsi ou te konn pale avè l deja, m pa konnen, kijan sa ye menm? M pa konn jennonm nan. Se aprè pandan l met men anba kou m, epi m tonbe rele, pandan m ap rele, epi Bondye pou mwen, gen yon jennonm k ap pase, ki vin sove m, li tou kouri, men jiskaprezan, m pa janm rankontre l. Ok. Men li pa fè w anyen grav, li pa frape w? Non sèlman li met men anba kou m, anba kou m te fè ti fè m mal, aprè m te nòmal. Sa vrèman fè m mal. Men yon sèl bagay m ap di w. Milou m renmen w. Donk m pa gen pa anpil chemen m ka pase, m still renmen w. E m ka di w avè m, ou p ap gen okenn pwoblèm. Gen moun ki konn di yon bòs toujou mete lajan devan pou l koze avèk yon fi. Men m pa mete sa sou mwen paske m santi lanmou m gen pou ou a vo plis ke lajan. Donk jis prete m kè w, w ava konprann kisa m ap di w la. M konprann ou. M pa vle bay yon moun kè m epi demen si Dye vle pou l fè m kriye. Paske m sansib pou santiman m. M konprann sa w di a Milou. Donk, kòm lakay ou, frè w la la, m santi m yon ti jan jennen pou n pale. Kòmsi pou konvèsasyon an te ka rantre pi fon. Sa w panse si m ta envite w lakay mwen demen si Dye vle, pou n ka pale plis? Sa w panse? Waw! Lakay ou? Ya, ou mèt still fè m konfyans. M pa fin renmen sa. Milou, silteplè. Demen si Dye vle, jis ban m yon ti chans, w ava konprann sa m ap di w la. Ok. M pa vle epi pou sa rive lwen. Milou, m still renmen w. Okontrè mwen menm l ap nan avantaj mwen si l rive lwen. Pandan mwen menm l ap nan dezavantaj mwen. Non, non. Donk m panse o fil di tan w ap eseye konprann kisa k ap degaje nan kè m pou ou. Bon, ok, m konprann. Se pa bèl pawòl ou yo k ap fè m asepte. Men m jis vle fè w plezi paske ou dakò vin lakay mwen, ou pa konnen m tèlman, ou dakò vin lakay mwen, m jis vle fè w plezi. Dakò, pa gen pwoblèm. Deja mèsi, ou ka prete m men w pandan kèlke segonn. Pou fè kwa? Jis yon segonn. Ok. Oups. Dakò. Dakò love. Dakò. Alo? Se kiyès? Ah, enben ok, pa gen pwoblèm. Wè. Enben ok, tann. Bonswa. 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 Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Mwen byen wi. Ok, e madanm ou? Li anfòm wi. Dakò, m te gen pou m vin kote l jodi. Ah. M pa konnen si m ka pase. Men wi, li la wi. Eben, pase non. Mèsi. Bonswa Jenny, kòman w ye? Bonswa Annie, kòman w ye la, anfòm? M anfòm wi, gras a Dye, ou menm? Poze wi, n ap gade l frè. Sante a, tout bagay byen pou ou? A pa za pa, n ap amelyore, ou konn bagay yo. Nou konnen konsa bagay yo ye. Eh wi sè m, kòman w ye la? Sa va bon. Kòm ou konnen, Nou te pale pou ou te di m ou te bezwen yon moun kòmsi pou te ret ansanm avè w nan kay la paske m pa kwè w ap ka fè anyen la jan m wè a non. Ah madanm m pa ka fè anyen vre non. Si m pa jwenn yon moun ki pou ede m, m pap manje, m pap pipi, m pap fè anyen menm madanm. Wè non. Epi mwen menm m te vin gen yon ti pwoblèm tou. Koz travay la fin di m y ap ban m 15 jou. Lè m gade w konnen depi w pa nan peyi w bagay yo e konsa yo ye. Yo rele m pou m vin travay. Men, m panse ka a pap tèlman grav pou ou paske m rankontre ansanm avèk yon zanmi m, mwen jis mwen pale avè l, m esplike l ka so kòman bagay yo ye pou ou epi li di m pa gen pwoblèm, kòm mwen tou vin ansanm avè l jodi an pou m ka prezante w li, pou l ka rete ansanm avèk ou nan kay la, pou l ka ede w nan aktivite yo. M pa konnen kisa w panse, sa depan tou si w renmen l, m pa konnen. Mezanmi, kijan de zanmi l ye la madanm? Lè m prezante w moun nan epi w ap vin wè kiyès ou konnen humm pezape konsa tou w ap vin fè l konfyans, w ap wè ki moun li ye, w ap abitye avè l, sa m panse. Ou ansanm avèk moun nan oubyen li gen pou l vini ansanm avè w, ou konnen depi se ou menm pa gen pwoblèm, e zanmi m ou ye, depi w vini avèk yon moun se ke m ap fè l konfyans menm, ou konprann? Kòm mwen t ansanm avèk li la epi m ap tou rele l pou nou fè konesans, pou n pale, pou nou ka alèz, ou pa konprann? Dakò. Deyò a. Enben ok beb. Ah, ou menm, ou mèt sòti. Bay fanm ki gen la. Va non. Ou mèt antre wi. Bonsoir. Bonsoir. Sa se zanmi w lan? Zanmi m nan, sa w panse? Ben, pa gen pwoblèm non. Depi se ou menm, m fè w konfyans. So, mwen panse avèk le tan, w ap vin konprann ki moun li ye. Dakò. Dakò cheri. Pa m se Jenny. Kòman w rele? Bon, non pa m se Vanessa, m panse ke Annie te gentan di w kèk bagay. E li pale avèk mwen, kòm m se ayisyèn, m konprann ou. Epi m te di, bon, kòm m pa twò gen bagay m ap fè pou le moman, m ap asepte pou m vin ede w avè w nan kay la. Enben oke, pa gen pwoblèm non, se jan Annie te eksplike w lan. E se mwen menm avèk mari m k ap viv nan kay lan, donk ou konnen m fè aksidan. Gen kèk bagay m pa ka fè pou mari m, pou mwen menm tou gen kèk bagay m pa ka fè. Donk desizyon an m pa ka pran l pou kò m, m ka jis rele mari m, epi n ap pran desizyon an a de. Sa w panse? Bon, pa gen pwoblèm. Cheri! Wi bebe! M pale w silteplè. Ah. Bon m di w non, e se Vanessa, Vanessa, Mike se mari m. Se li menm ki pou vin fè kèlke jou ansanm avè nou nan kay lan, k ap ede m avèk kèlke bagay, avèk k ap fè manje pou ou, paske ou konnen m pa tèlman sou de pye m. Donk, kisa w panse? M te vle pou w te pran desizyon ansanm avè m. Ou konnen mwen menm avè w pa gen pwoblèm cheri, tout sa w vle, m vle l tou mwen. Depi w di m ke se li menm ki la ki pou ede nou fè tout bagay, fè manje. Dayè ou la ou pa ka fè manje bagay sa yo. E pa dat m ap soufri grangou. M panse l ap byen itil mwen. L ap itil nou nan kay la. Bon, m panse ke e kòman l rele ankò? Vanessa. Vanessa, bon, m swete w byenvni ke madanm mwen, madanm mwen se yon bon moun, mwen menm tou m se yon bon moun. Dakò. Ok? Pa gen pwoblèm. Enben ok pa gen pwoblèm non Vanessa donk demen si Dye vle ou ka vini paske m panse mari m pral travay ou ka gentan kòmanse vin mete w alèz ou konprann. Dakò madanm pa gen pwoblèm. Enben ok m ap tann ou. Mèsi anpil wi Mani but san ou menm m pa tap ka jwenn moun ki pou ede m ou konprann donk mèsi anpil sè. Dakò madanm ou konnen m ap toujou la pou ou pa gen pwoblèm. Mèsi sè. So Vanessa ou tande. Bon dakò pa gen pwoblèm menm jan madam Jenny di an demen si Dye vle m ap vin bonè pou m kapab kòmanse etabli mwen la epi pou m kapab ede li nan tout sa l ap gen pou l bezwen. Dakò mwen swete w pa fè m wont epi ou konn pozisyon w nan kay moun yo tou. Bon pa enkyete w m panse m konn tout bagay sa yo. Dakò madanm cheri. Dakò. Alo. Bonsoir. Mesye Stiny? An, pou madam Jenny? Dakò, m ap ouvè l pou ou tande. Bonsoir. Bonsoir. Mesye Smith? Wi, se mwen. Antre, silvouplè. Bon, ou kapab antre. Sa se madam Jenny, mèt kay la. Oh, Jenny? Wi, Jenny. Ou kapab fè yon ti chita. Bon, madam, eskize m, m pral nan kwizin nan pou m fè sa m pral fè a. Si w bezwen m a rele m. Dakò. Jenny, kòman w ye? Nou la, n ap fè mye. Ok, m pa kwè w rekonèt moun sa k ap pale avè w la non. Sûrement pas. Se mwen menm ki te frape w ansanm avèk machin nan. Men mwen t ale nan lopital lan, mwen te pale ansanm avèk doktè yo. Yo te di m yo te deja egzeyate w. Alò se pou rezon sa a mwen vini la jis pou m kapab konn kòman w ye, paske m konnen gen de bagay pou al fè, ou pral nan terapi, bagay sa yo. Mwen te pran dispozisyon m pou m te ede w nan tout entegralite. Sa vle di ke m konnen w prale nan terapi bagay sa yo, but m panse ke m disponib pou m kapab ede w. Men doktè a te deja ban mwen dat e ki lè w pral kòmanse terapi an bagay sa yo. So, m vini la jisteman pou m kapab konnen èske ou prè jis pou nou kapab ale fè terapi an. Mwen vrèman kontan jès lan paske ou t ale nan lopital lan, ou chèche konn kay lan. Li vrèman rè pou yon moun frape yon moun nan lari epi pou l chwazi ede l an retou. Se jan w wè doktè a te di w lan, m gen pou m ale nan terapi semèn k ap vini. Mwen byen kontan ou ofri m èd ou paske m pa t vrèman gen moun ki pou te ede m nan sans sa, donk m vrèman kontan. Pa gen pwoblèm, m ap kite nimewo telefòn mwen jis pou nou kapab an kontak nan jou pral fè terapi an pou m ka akonpanye w. Enben oke dakò, lè mari m vini m ap eseye mete l okouran e mèsi anpil. Defisi men. Moto sa menm defisi tèt chaje wi men defisi. Sa pa frajil? Moto a poste la. M ap voye sou li. Frajil. Misye Kalifòni. A pase w nan bak. Depi lè a, apa n pa janm wè w ankò menm. Sa t regle menm? Poze, m pa konprann. Apa boutèy bagay misye nan men n bay. Gon pwoblèm menn. Avanse, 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 avanse. Pa gen anyen, pa gen anyen mesye. Depi lè a n pa janm wè w ankò menn. Sa k pase? Bay. Nou relax nou. Non, ou fèk, ou fèk vin nan peyi a, si gon bagay di nou sa k genyen an menn. N ap byen pase la wi. Si m te nan plas nou, si m te nan plas nou, m te alèz. Kòman? Gon pwoblèm la wè. Gon pwoblèm. Sa k genyen la? Fèk pale, pale avè nou. Monchè, pa gen anyen mesye. Èske ou pa patnè nou? Tonnè!